Ya, bon, ti byen pa gen deyò a tou non, man. Bon, klowòks deyò a, man. Pa gen travay, pa gen anyen, man. Ah, monchè. Zo, m bouke mwen menm. Lavi a di, man. Touye tèt mwen, man. Zo, lè w ap pale de grangou, non. Ban m di w bagay. Pandan w ap pale de grangou a, Zo, m gon bon lide la. M pa konn si nou dakò avè l. Ki ide, Zo? Ooh, mesye, sa n panse? Ann fè yon biznis non, mesye. Ki biznis, Zo? Ah men, nou deja pa al lekòl deja men, nan sa pale de bagay biznis, pa gen diplôme, pa gen anyen men, ah monchè. Nan moman sa men, e biznisman ki pale. E pa manti non men, e pa manti non. Bon biznis men. A vle di biznis lan mesye banm di nou kòman l prale. Di m non. Biznis lan, li pral yon biznis asirans. N ap mache ka moun, n ap ba moun asirans, n ap di konsa nou ba yo 3 mwa, n ap fè lajan yo vin pi plis. Mesye, yon bon ide, men ou panse Ayisyen pral ba nou tout kòb sa yo, mesye? Anben mesye. Di m sa n ap fè. Anben mesye, kòm Ayisyen pa trust Ayisyen parèy yo. Misye gen figi Chinese wi menn. Ya, mwen ti non. Ou ka travay yon wòl sa vre, papa. Baz, mèt ou sa n pral fè? W ap Chinese, and men m ap tradui pou ou. That's it. Yo manje m. Nou fè lajan. Yo manje m. Lajan. An men se fè pitit non, an men se fè non, nan voye moute, nan voye moute. An men zo, ban m yon ti bagay non, ban m yon ti Chinese. Ching chong chong chong. Pou yon mwen yon, n ti yon san. An si mwen di san san nan nan. Ou bon, ou bon, pitit, ou bon konsa. Chonchon. Bonswa, bonswa, bonswa. Nou la. Chonchon, chonchon, chon. Pale kanmenm. Oh, bon, sa Black Chinese a di la? Oh, sa vle di nou se yon konpayi asirans, n ap ba moun asirans, and n ap fè w fè lajan an menm tan tou. Konpayi a tèlman bon, nou bay bon benefis. Sa vle di ou pa menm bezwen mouri pou w pran lajan. Depi w gen 2 semèn avè nou, w ap fè lajan. Sa vle di ke si w vle siyen, ou ka kòmanse siyen depi jodi a. M wè sa pa enterese nou. Bon, ki Ayisyen ki t ap gen lajan, se Ayisyen parèy yo t ap bay li. Ah, ban m poze w yon kesyon, papa. Kòm se la m rete, nimewo pòt sa bilye, tcheke pi devan, tande. Bon, tou bon konpayi li ye. Tcheke pi devan. W ap fè lajan. Lajan, wi. Yeah. Non, e travay m travay m fè lajan. Ou pa bezwen mouri pou fè lajan, non. Tcheke pi devan. Ching chong chong, yonn toujou. Mwen pa di non, mesye. Epi pou nou la, sa sa ba nou menm. N ap wè nou menm. Fò met plis sou Chinese nan men. Monchè, misye pa bon moun non. Papa, lòt pòt nou prale a fò n pran yo. Fò n fè lajan. Bon, bal move, se pa graf graf non, mesye. Se yon ti machin n ap pran, nou pran. Nou fè m ri, m pral mouri kounye a, n ap pran kò anndan nou touye pou nou ka pran lajan. Men kòman ou fè jwenn kote m met lajan sa anba matla w jwenn? Bon, kote n dòmi pa? Poko e nan chanm nan dòmi tou. Peye m pou nou touye m andedan pou n ka pran kòb la. Se lide sa n gen. M poko mouri, nou gentan ap fè pwojè sou lajan m. Se al travay, chèche, fè lajan pa nou. Mwen wè nou di nou vle fon fen andedan sou mwen. M ap kite kay la pou nou. Oh, m tande yon moun anndan, nan pòt la wi. Al gade pou mwen. M pral gade pou mwen pa. Al gade pou mwen. Ki moun sa fout kraze vye kay la pou m te fon kay pou mwen avè w? Al gade kiyès. Al gade kiyès ki nan pòt la. Yo, eh, eh, eh! M prale pa. Ah, ah. Talè pou y al wè pase kabrit wi. Mezanmi, l pap benyen. Gad figi l non. Koute pitit mwen. Kòman m ka ede nou? Sing ching chong chong, ti man yan yan fan an. Sing sing, e ti wan nan na, e ti wan nan chong chong chong, zen, su su wan. Chan wan e kan chong, ti tu man yan. Para! Para! Vòlè sou nou! Ah! Kisa? Se sa k fè m kounya nou fè vòlè vin nan kay la. Kòman vòlè sou nou? Ki, fè antre, fè antre, fè antre. Non, pa. Hein? Pa, m pa ko konprann moun sa yo vre non, pa. Ki moun sa? Moun nan ap di m kwa, vou, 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 jou, vou, jou, vou, jou, vou, jou, jou. Poko, m ko, m ko. Bonswa, papi. Pase 3 moun nou mennen la. kote. Men vòlò a pa tande w non. Poko, se yon Chinese. Se yon Chinese nwa, wi. Nou mèt chita, nou mèt chita, nou mèt chita, nou mèt chita. Nou mèt chita. Ebyen nou mèt chita, wi. Chita, nou mèt chita. Mezanmi! Men kot nou soti menm? Sa e moun a Jezi, poko. Nou gen vizitè. M ap pran atè, mèt kay nou. Bon, ou di m 3 moun byen, mwen se 3 moun blan vin la. Kote w sot a moun sa yo? Se sa w di an? Lang yo pale a. Sa se yon rasta. Sa w di la, sa m pa pale e Chinese. Oh, yeah, eskize nou paske bòs nou an se yon Chinese li ye. Sa vle di, misye pa pale kreyòl e nou ki la pou ede misye. Sa vle di, misye di konsa, nou nan yon konpayi, konpayi nou fè a, nou bay asirans, asirans de vi, ou ka just kòmanse avè nou, apre 2 semèn, ou pa menm bezwen mouri, ou ka kòmanse touche. Sa se yon bon konpayi wi. Sa se yon bon konpayi. Titi, se sa k fèt. Pa, m di w lajan pa menm fè pitit. Li vin gade, li vin a tout pwogram yo vre wi. Sa vle di, nou gen lontan n ap bay sèvis, and w ap fè lajan, ou pa bezwen mouri, w ap fè lajan, asirans ou ap mache byen, 2 semèn ou bezwen avè nou. Apre 2 semèn, apre 2 semèn, tout bagay, depi ou bezwen yon bagay, just rele nou, epi nou gen. Ou di m pa menm bezwen mouri, m ka pran lajan sa. Paske m konn nou gon pakèt vye konpayi nan lari a, se lè w mouri w ka pran lajan. Non, nou menm nou pa travay konsa, nou pa travay konsa. W ap fè m kout je, se, ou pa tande sa ou di, se 2 semèn wi m ka pran lajan. E, di blan konsa, di blan konsa konbyen lajan m sipoze bay nan konpayi a. Yeah, misye di konsa, si w bay 50 mil, nòmalman anvan yon mwa, 2 semèn yo, w ap gentan fè milyon avè nou. Sa son bon konpayi, sa son bon konpayi, sa nou panse timoun yo, m ap pran dil la, m ap pran dil la. E si w ta renmen bay plis lajan toujou, n ap ba w plis lajan. Tankou si m bay 100 mil, 100 mil dola, m ap, konbyen milyon m ap fè? Ou ka fè nenpòt 2.5 milyon. M ap kouri, m ap kouri. Nou bezwen pale avè m. Mwen pa pran chans, m ap tante. Lajan m se lajan mwen, se mwen ki te travay m fè lajan nou. Si nou bezwen pase lòd nan lajan, se pou n al travay pou n fè lajan pa nou. Sa se lajan m ye. M ap envesti nan biznis lan mwen menm. Apre 3 mwa, m ap milyonè. N ap ti milyonè, pa vre? N ap de ti milyonè. Bon, m pa aksepte m ap milyonè. Ou pa aksepte pou milyonè. Ebyen sa se nan bouda nou, mwen m pral fè dil la nèg. M pral fè dil la nèg. Ebyen. Lajan pa konn fè pitit pa. Nou bon sou yo. Nou bon sou yo. Nou rich wi. Nou rich. Kan nou granmoun tou mesye. Nou cho. Nou rich, nou rich. Wè si n t ap fè bagay sa mesye. Mezanmi. Nou pa t ap ka manje jodi a. Tèlman manje n ap manje, n ap fè fèt nou. Depi n sot nan dòmi nan otèl. Fè bon fòm. Fè bon fòm. Kòman lajan pa. Sa e manti nèg yo ap bay va. Ou wè lajan sa l ap fè manman, l ap fè papa, l ap fè frè, sè, l ap fè tout moun. Menm bòpè l ap fè tou. Frè, kòm li di l ap bay li, kite l ale nou. Mesye, pa ban m pawòl pou lajan m. Lajan m se mwen ki te travay pou lajan. Lè bagay la pase mal, pa chanje non. Mwen, se granmoun m ye, se granmoun m ye. Misye di 2 semèn. Pa gen pwoblèm. Sa se li m ap bay. Ou mèt bay tout, ou mèt bay tout. Poko, konnsouba se yon mo Chinese li di bay tout. Li di bay tout, bay tout, bay tout, bay tout. Lajan kòk men. Nini an, voun kouyi. Sa voun kouyi a? Li di konsa n ap rele w, just siyen papye a, n ap rele w. O, siyen papye a, n ap rele. Ok, ok. Mesye lajan kòk, mesye. Se, se, se. Pa. Pa. Se, se. Pa. Li di w mèsi anpil. Mèsi anpil. Wi, mèsi anpil. Pa lajan vre. Tchè, tchè. Ou pa kòb la vre, pa. Oh, wi, n ale. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. Anben, nan sa w jwenn adrès la avèk nimewo telefòn nan, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap rele nou. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. E sa m di nou? Blan sa yo fè wa, yo vin a Chinese. Yo vin a blan. M di nou.